M di, eh, misye pral kraze peyi. Fè gaspiyay. M bo grann ou, m bo grann ou. Se bwè gwòg ou, gwòg la di, gwòg djòl ou anvi pran dife. M ka viv san gwòg mwen menm. Fè gaspiyay, ou bwè twòp. Fò m bwè, men doktè si m pa bwè. Sa m wè la, m pa t ap ka wè l non. Men sa k pase? Si m wè w, ou ka taye madan Jack legliz la anba ou menm. Ou menm si w se yon pwofesyonèl ou ye. Jan m wè fanm sa zizi, lè l ap mache, lè l ap mache se an fransè, se je suis médecin, je suis, non, ranmase sa. Si m wè w, ou ka taye fanm sa doktè. Ti John bwè dlo, bwè dlo. Fè gaspiyay pi gwo pwoblèm m gen avè w. Lè w mouri, y ap fè yon sèkèy pou lang, yon sèkèy pou kò. Men fè gaspiyay, pou fanm ap antre lakay mwen a minwi. Kòman w fè? Kòman w fè wè bagay? Kote w te ye pè gaspiyay? E bon chanprèl ou ye vre? Depi se pawòl bouzen mwen menm m prezan wi. Depi wè se bouzen k ap pran pòz zuzu yo, ou mèt di m je suis mwen menm. Paske si m wè fanm sa kawole mi an la, flap! M di eh eh! Levanjil bouzen sa yo veye yo. Chè malpwòpte sa pap kite tripotay. Bon ou wè afè moun konsa, ou chaje fanm kap plimen sou ou, ou pa janm wè yo. Mwen menm depi m antre a yon fanm pou e la. Doum nan pèdi nan lakou an, mande gaspiyay, li pa konnen. Kawotchou machin nan pèdi, mande gaspiyay, li pa konnen. Asireman se ou kap vòlè yo. M pa vòlè. Si ou pa gen kontwòl tout sa k nan lakou a. M pa vòlè. Men mwen menm, m son vèyèt bouzen. Gade mizè Sa vle di, mwen menm, Gade mizè si yo pa pran m pou yon vèyèt bouzen mwen menm. Moun yo pa, Pa fout al nonmen nonm non papa. Pa non, pè gaspiyay. Doktè tonnè boule m sou li pa bon m ta ye. M pa di. Pè gaspiyay, tonnè kraze m, m pa, jwèt se jwèt, e sa pa ladann pè gaspiyay. Mwen m pa ta ye. Sa vle di jan m wè zizi a la. Mwen m pa ta ye. Non men se flannè pou met deyò pè gaspiyay. M pa ta ye frè frè gwo kòchon nan. Pè gaspiyay. Mwen m aprann ke doktè a m te vagabon, m renmen ti bouzen mwen, e pè gaspiyay pa gen kote k gen bouzen nan peyi a m pa konnen, se yon eksperimente m ye, sa vle di afè w tande sè legliz, bon, pè gaspiyay, tonnè boule m. M al nan legliz katolik la gon ti mè, men lajè mouda l, m di sa a, se, kòman yo di sa ankò, m di a sa se gaspiyay, pou m fanm konsa, byen anfòm, lè m di pou al lanmè. Lè m rapwoche li, fanm nan nan tout afè l wi. Tonnè kraze m, lè w panse ti mè legliz vwal sou tèt, mwen menm, lè m fè sa, m apwoche fanm, tonnè boule m pè gaspiyay fanm nan tout afè l wi. Doktè, daprè jan m wè kounya la, olye pou moun veye yon bouzen deyò, veye yon bouzen legliz, medam anndan legliz yo plis bouzen wi. E pè gaspiyay diferans lan, sa vle di ou pap janm ka fè sa m fè. M ta renmen konn sa w fè ki fè w ye djanm sa. Pè gaspiyay, bon m di w yon bagay, e ou wè fanm, fanm nan renmen lè l an sekirite. A men si fanm nan renmen lè yo an sekirite la, tonnè boule m pral nan besap mwen menm. Pou m ka ba yo sekirite. Pè gaspiyay se pa sa non, ekonomikman fò w reponn. Premyèman, pè gaspiyay. Lè w di ekonomik sa, bon si se pou ekonomikman pou m reponn tonnè kraze m pral lekòl pi rèd. Pè gaspiyay, sa vle di fò w ka reponn a bezwen fanm nan. Bon m di w yon bagay, anpil nou nèg jèn gason fè erè sa. Ou pa chache fanm avan. Chache lajan, chache travay, chache, depi w fè siksè fanm ap vini. Fanm renmen nèg ki fè siksè. Anpil fanm ou wè k vin la e pa pou bèl gason non. Epi se pou ti koulè sa ou wè la. Mwen menm tonnè boule m, m pral fè krèm douko fè spa sou mwen menm. M pral douko twòp. Avyon al kite w pè gaspiyay. Men a laj a 70 an pè gaspiyay. Se depi a la baz. Eh ou fini pè gaspiyay. Menm bann ou pa gen.